Bondye, delivre m non ak pouvwa ou. Fè m jistis ak fòs kouraj ou. Bondye, delivre m non ak pouvwa ou. Fè m jistis ak fòs kouraj ou. Bondye, koute m non lè m ap lapriyè. Panche zòrèy ou pou tande pawòl k ap sòti nan bouch mwen. Bondye, koute m non lè m ap lapriyè. Panche zòrèy ou pou tande pawòl k ap sòti nan bouch mwen. Paske gen yon seri moun awogans ki leve dèyè m, yon bann mechan sòti pou touye m. Yo pa menm sonje si gen Bondye. Men Bondye ap vini ede m. Seyè a ap pran defans mwen. L ap fè mechanste moun ki pa vle wè m yo tonbe sou tèt yo. Amèn. L ap fini nèt ak yo paske l ap toujou kenbe pawòl li. Seyè, m a ofri bèt pou yo touye pou ou ak kè kontan. M ap fè lwanj ou paske ou bon pou mwen. Ou delivre m anba tray mwen te ye a. Ou fè m wè lènmi m yo pèdi batay. Amèn. Som 54. Bondye, koute m non lè m ap lapriyè. Panche zòrèy ou pou tande pawòl k ap sòti nan bouch mwen. Bondye, koute m non lè m ap lapriyè. Panche zòrèy ou pou tande pawòl k ap sòti nan bouch mwen. Paske yon seri moun awogans. Amèn. Paske yon seri moun awogans leve dèyè m. Yon seri mechan sòti pou touye m. Yo pa menm sonje si gen Bondye. Sòm 54. Konbyen moun maten an ki santi wout wa parèt difisil anpil? Konbyen moun maten an ki santi chemen an glise anba pye w? Konbyen zanmi maten an ki wè bagay yo parèt inesplikab devan w? Di Senyè a tande m non lè m ap lapriyè. Di Senyè a panse, panche zòrèy ou pou koute pawòl k ap sòti nan bouch mwen. M pa konn konbyen edmi ki leve dèyè w maten an. M pa konn kòman edmi pa w la parèt. M pa konn kòman atak pa w la rive sou wout ou. Men m si maten an ke nou chak k ap koute m, gen yon atak, gen yon edmi, gen yon advèsè, ou gen yon ostak maten an k anpeche w avanse. Petèt ou ka gentan sòti, ou ka pa lakay ou nan moman w ap tande priyè a. Ou ka nan travay ou, ou ka nan lari, ou ka sou machin nan, ou ka nan tren an. Men sa pa anpeche maten an, ou di Bondye yon bagay pandan w ap tande priyè a. Gen plizyè fason ke w ka pale ak Bondye. Ou ka chita nan bis la pandan tout moun ap pale, ou menm ou fè yon silans. Epi gen yon bagay anndan kè w ke w ap esplike ak Bondye. Paske li omnisyan. Li konn sa k nan kè w, li omnipotan, li omniprezan. Li konn panse ki nan tout kè. Ils sont des os, ils sont des mwèl. Gen yon lòt fason ankò ou ka priye ak Bondye, ou pale ak Bondye. Ou ka nan travay ou, Se avèk yon patwon w ap travay, se avèk yon patwòn ke w ap travay. Ou gen tout lòd pou fè travay ke ou gen pou fè pandan jounen an. Men pandan w ap travay, w ap fè ofis ou, anndan kè w, ou gen yon bagay ke w ap esplike ak Bondye. Se yon priyè ke w ap fè. Ou ka lakay ou, timoun yo ka ap jwe, ou ka gen yon bagay ke w ap fè nan lakay la, men anndan kè w gen yon bagay ke w ap pale ak Bondye. Ou gen yon priyè sekrè, ou gen yon pawòl sekrè. E gen yon lòt fason, se jenou ke w pran. Se lage w lage w. Se po vant ou ke w pran. E se youn nan rezon ke Danyèl te gen plizyè pozisyon pou l lapriyè. Ki pozisyon maten ke w chwazi pran? Èske w pa santi w antrave? Aj ap mache, aj ap monte sou tèt ou, ou pa wè pòt de sòti. Jèn fi, èske w pa santi w antrave? Amèn. Maten m pa konnen èske w pa santi maten an ou mele? 30, 35 an, 40 an, ou pa wè pòt de sòti. Ènmi ap travay, ènmi ap peze bouton. Amèn. Ou dwe abandone w maten an pou pale ak Bondye. Danyèl pa t anpeche, amèn. Ènmi ki te ap atake l yo pa t anpeche l pale ak Bondye. Ènmi ki t ap ba l met obstak sou wout li pa t anpeche l pale ak Bondye. Pa t anpeche Danyèl abandone pozisyon de lapriyè. Maten an frè m, jèn fi, jèn gason, lè w gade nan fanmi ke w pran nesans, Lè w gade kapasite ekonomik paran w, lè w gade kote w pase deja, lè w gade valè desepsyon ke w pran nan lavi w, lè w gade valè moman ke w konnen nan vi w, se tou nòmal pou w pase tan ak Bondye maten an. Kiyès moun maten an k ap koute m? Ou te pase plis tan avèk yon zanmi. Pandan 5 an eksperyans ke w fè ak moun sa a. Pandan 3 zan eksperyans ke w fè. Èske maten an l pa lage w? M vin di w maten an Jezi p ap fè w sa. Gen yon zanmi konfyans ke w ka pale maten an. Ou menm maten an maladi sòti pou kokobe w. Maladi sòti pou paralize w. Maladi sòti pou fè w pèdi chèlbè w maten an. Maladi sòti pou retire w nan amèn sosyete a. Anndan kè w maten an. Kisa w ap di Bondye? Pase yon tan maten an pou pale. Avantay ke w genyen, w ap pale avèk yon Bondye ki kapab. Avantay ke w genyen, w ap pale avèk yon Bondye ki fidèl. Di Senyè, panche zòrèy ou bò kote m. Reponn mwen lè m ap lapriyè nan pye w. Èske w ap desann ou maten an? Gen kèk moman k rive, se tout bon ènmi an sòti pou l mete w nan zen. Gen kèk moman k rive lè w gade se tout bon vre, ou pran nan zen mechan, ou pran nan pèlen mechan. Depi w nan yon sèl grenn soulye, ou pa konn si pou fè agoch, si pou fè adwat. Gen yon moun ki ka ede w maten an. Koube fon maten an. Apiye tèt ou sou kousen machin nan. Pandan swap la nan men w, w ap swape, w ap fè kout mòp maten an, fè yon ti kanpe. Fè yon ti reflechi maten an, gade pou wè èske l pa nòmal maten an pou pale ak Bondye. Amèn. Pandan w nan travay la maten an, pandan w nan ofisin nan, pandan w ap fè ofis lakay la, maten an gade pou wè èske l pa posib maten an. Èske w pa santi w san fòs? Bouke, fatige? Di Senyè, kenbe men m maten an. Konbyen jèn fi k ap di Senyè a kenbe men m maten an? Konbyen jèn gason k ap di Senyè a kenbe men m maten an? Konbyen mesye marye, konbyen madan marye k ap di Senyè a kenbe men m maten an? Dye Toupisan, Bondye fidèl, Bondye reyèl. Ou menm ki se mèt nou. Ou menm ki se Bondye nou k konn fè wout. Ou menm ki se Bondye ki konn pale. Ou menm ki se Bondye ki gen entèvansyon pou chak moun maten an. Senyè, nou pa ka bliye di ou mèsi. Nou pa ka bliye egzalte non ou. Nou pa ka bliye salmodye non ou. Paske ou toujou fidèl. Ou toujou gran nan lavi nou. Senyè, maten an, avèk tout kè nou, nou vin kote ou. Nou koube nou byen ba pou nou di wi. Se ou menm ki Bondye tout bon an. Nou vin di w si se ou menm ki Bondye ki reyèl la. Se ou menm ki Bondye ki fidèl la. Senyè, maten an, nou parèt devan w. Nou vin lakay ou. Avèk zanmi priyè matinal, avèk pèp priyè matinal. Sa k nan priyè matinal nimewo 1, sa k nan nimewo 2 a, sa k nan nimewo 3. Zanmi ki Chili, ki Brezil, ki Ozetazini, ki Repiblik Dominikèn. Zanmi ki an Frans, ki Kanada. Zanmi ki Sentoma k ap koute nou, Senyè. Zanmi ki Nassau, Bahamas k ap koute nou atravè lemond. Maten, Senyè, nou vin prezante yo ba ou. Yo chak gen yon pwoblèm diferan. Yo chak gen yon atak diferan. Yo chak gen yon ènmi, amèn, ki leve kanpe kont yo. Senyè, nou konnen lè w pale, letènite anvayi. Nou konn lè w pale, amèn, ou pap abandone nou, ou pap kite nou pou kont nou. Nou konn lè w pale, Senyè, nou pap egrèt. Nou konn lè w pale, ènmi an k ap atake nou an, l ap tonbe devan nou. Nou konn lè w pale, dyab la pa ka genyen nou batay la. Senyè, maten an gen anpil jèn fi, gen anpil jèn gason, gen anpil, Senyè, mesye marye, gen anpil adilt k ap tande nou. Se avèk anpil detrès, se avèk anpil kalamite, se avèk anpil dlo nan zye, se avèk anpil tristès. Senyè, maten an, gen ki pa wè kote pou yo pase. Gen ki pa wè pòt de sòti. Gen ki imilye, Senyè, espesyalman bò kot paran yo. Nou konte sou ou. Nou konte sou ou. Kanpe avèk nou. Ede nou, Senyè, pote viktwa. Gen anpil maten k nan travay. Gen anpil maten k lakay yo. Gen anpil maten k nan lari. Gen anpil maten k nan bis la. Gen anpil se nan bòs la yo ye yo pral travay. Gen se retounen y ap retounen. Gen lavi a vle distrè yo. Gen se lopital yo ye. Gen se nan prizon ke yo ye. Maten an, Senyè, pèp la anpil. Nou pa jwenn chans, Senyè, pou n ta site non yo youn apre lòt. Men dèske w se yon Bondye ki omnisyan, dèske w se yon Bondye ki toupatou an menm tan, Dèske w se yon Bondye ki gen adrès, ki gen non chak moun maten an. Dèske w se yon Bondye ki gen dosye chak moun maten an. Gen ki gen 2 zan dosye a nan men w. Gen ki gen 3 zan dosye a nan men w deja. Gen bi priyè yo a gen 5 an. Gen ki gen 10 an maten an. Sa k pèdi espwa yo. Sa k pa gen fòs ankò. Sa k pa gen kouraj maten an. Senyè, nou leve yo ba ou. N ap mande w tanpri ke w kapab fè entèvansyon nan lavi yo. E an retou, y a ba ou tout glwa. Y a ba ou tout lonè. Ke ou menm sèl ke w merite. Senyè, zanmi yo ki gen dosye priyè yo, ki pa wè monte, ki pa wè desann. Nou pa site non pèsòn. Nou deklare ke w pale.